pale avè w, hein? Pa fout pale. Gad kòman w alèz nan telefòn mwen. Ou konn kòd mwen, ou fè sa w vle avè l. Men, youn nan bagay ki fè m tris, m ap mande èske yon jou ou pa ta, kòmsi pou m ap pase nan yon wout, pou w t ap koupe chemen ban mwen. Oudimwens pou w ta rive nan yon nivo pou w ta twonpe m. Baby, pa menm panse a sa menm. Dayè, m pa imajine kiyès m pral pran ankò san ou menm. Mwen jis m alèz avè w, jan m santi m byen lè m avè w. M pa imajine vi m yon lòt moun ditou non cheri. Dayè m ta vle fè tout vi m avè w, sèlman fè rèv sèlman. M wè m nan bra yon lòt moun, m tou sote m boule kabann nan. Cheri, m pa rive imajine m a pyès lòt moun. M prè pou m janbe lanmè a pye pou ou. Ou wè si gon dife la m wè ladann, m ap antre nan dife a, m mete boule a tout kò m. Cheri, m pa lòt moun. Bon, m pa te imajine sa nan tèt ou nèt. Cheri, m p ap ba w manti. M pa di w se pi bèl fanm, pi bon fanm ki egziste sou latè. Men franchman, lè m bò kote w m santi m ap viv. Nan ide m, m ap mande èske m ap jwenn yon fi ki gen kalite w, ki gen bote w. Bon baby, bon chak jou m ap di sa, m di pou kalite, pou jan w trete m, pou jan w sèvi avè m, èske gen yon lòt gason sou latè ki konsa oubyen èske m ap jwenn yon lòt nan galaksi a nèt? Ou se inik, ou gon fason w ye, ou gon fason w trete m, m santi m fanm cheri, franchman, m pa imajine vi m sèl. Mwen lòt jou m ap pase gon mesye k manyen m, m tèlman fache, m di ou pa gen dwa manyen m. Menm li manyen konsa l ap pran pòz sou moun li, m di se mennaj mwen ki ka manyen m. M pa imajine yon moun sèlman manyen zong mwen cheri. E lè sa m jalouz pou ou konsa tou. M p ap janm janm kite w, m mèt ap mouri cheri. M apresye sa cheri. M pa espere al kwè nan pyès lòt fi apre ou menm ankò. Imajine w m ap gade zanmi m nan dènyeman ki sou bèl tèt machin li, k ap antre nan yon klèb, k ap antre nan yon bèl ba avèk yon fi, avèk madanm ni avè l. Wouch! Ou santi, wè moun yo bèl anpil. Kòmsi fason yo abiye, yo fre, kòmsi yo prèske abiye menm jan. Y ap antre, e machin misye, kòmsi machin nan prèske menm koulè avèk stil abiman ke yo pran. M ap imajine mwen menm avè w, kòmsi si n ta nan pozisyon sa a, franchman, m gen tan wè nou t ap pi bèl pase yo. M p ap ba w manti. Paske m pa imajine mwen menm avè w ki t ap rantre nan espas sa a, men nan men pou n ap abiye menm jan, ki jan n t ap ye. Cheri, m p ap ba w manti, sa vrèman ban m pwoblèm. Paske m pa gen lajan, m pa gen nan men m kòmsi pou m ta rive nan pozisyon sa a avè w. Men m panse yon jou kanmenm, m ap rive, m ap rive nan nivo sa a. M pa di m ap rich pase l, m pa di m ap gen nivo l. Petèt tou m ka gen yon pi bèl machin pase l. Men kanmenm, avèk lanmou ke w gen pou mwen, pasyans ke w kòmanse pran, m swete ke w kontinye. Pa dekouraje avè m cheri. On jou kanmenm, jan zanmi m nan ap ouvè kò l la, jan zanmi m nan ap byen pase, byen viv avèk madanm ni an, m kwè ke on jou mwen menm avè w, se pa la n ap chita. N ap chita nan yon pozisyon ki pi bèl ke pozisyon n te chita. Se vre, misye bèl, li fre, misye byen kanpe, byen nòmal, madanm nan ankò. Sa di, mwen menm se pa, cheri m p ap ba w manti, tout feeling mwen se ta mennen w nan studio, mwen se chak 8 jou, fè tout sa yo pou jan zanmi m nan fè pou madanm li an. Men ou konnen m pa gen lajan nan men m nan moman an, gen bagay m pa ka fè. Men mwen tout sa m ta fè pou ou cheri. Paske m renmen w anpil. E tout tan, nan vi pa m, fò m ta wè w bèl devan zye m. A chak fwa m ap gade w, m ap chouchoute w, m ap admire w. Men cheri m swete w pran pasyans. Pa dekouraje avè m. M konnen w renmen m anpil cheri. Pa dekouraje avè m. On jou, e m kwè ke mwen menm ak zanmi m nan nou ka chita sou menm tab. E m ka pi wo pase l tou. Ebyen. Mon amour. Renmen anpil pa vre? Ebyen, m pa renmen lè w ap poze m kesyon sa a. Kòmsi nan mwen menm se tankou se pleyonas w ap pede fè m fè. Imajine w, w ap poze m kesyon si m renmen w. Ou wè otrejou, ou wè zanmi m nan k antre nan mezon k achte yon bèl machin pou mennaj li. M p ap ba w manti, se anndan m pou ta ye, pou ta ye nan ki nivo m santi kè m ap dechire. Paske m wè, mwen menm tou m a imajine mwen menm ki t ap antre nan mezon sa k pral achte yon machin ki pi bèl ke pa zanmi m nan toujou. Kay, yo te nan yon kay, trè byen m tande ou pral chanje kay. Men cheri m p ap ba w manti, ou mèt kwè nan mwen baby. Kwè nan mwen baby. On jou sa ap chanje. Pa dekouraje. Rete kwè. Kontinye manje diri blanch la avè m. On jou n ap chita sou tab la pou n ap fè pi bèl bagay toujou. Mwen tout sa m ta ofri w. E m renmen w a poze m kesyon sa ankò. Se tankou se pleyonas w ap fè m fè. Ou konnen m renmen w. Ou konnen pa gen yon lòt moun ki ka ranplase, ki ka ranplase w andedan kè m. Men baby, sa vle di nenpòt, nenpòt sa m mande w, w ap fè l pou mwen paske w di w renmen m anpil. Oh cheri, m pa gen pwoblèm. Si tout fwa, si se, kisa w vle m fè menm? Ou wè si se lanfè, ou wè lanfè, Se youn nan bagay m toujou di ke fòk mwen rantre legliz. Bon m pa gen pwoblèm pou ou m prè m al nan lanfè. Pa bezwen di w anyen ankò. Baby, ou di si w te gen kòb, Ou t ap achte machin pou mwen menm jan avèk zanmi w lan fè a. M t ap fè tout, m t ap fè plis ke sa l fè yo. Jan zanmi w lan achte machin, kay pou mennaj, madanm ni an, ou t ap fè menm jan pou mwen. M t ap fè plis ke sa, bebe. Men w pa konnen gen yon bagay malgre sa w ka fè kanmenm? Kisa l ye, bebe? Kòm ou pa kapab. Prezante m zanmi w lan. Prezante? Prezante m zanmi w lan. Kwa, pou fè kisa? Bon, ou pa ka fè sa ou zanmi w lan ka fè yo, jis di zanmi w lan konsa gen yon ti fanm ki renmen l, prezante m li kòm mennaj. Nègè, mwen menm nègè kote m konèt, pap konèt nègè. Poze w. Se ou menm? Wi, se mwen menm. Paske mwen pa ase pou separe. Men Izo! Pale avè w, hein? Pa fout pale avè m. Bon, si w te gen yon bagay avè m, m ta di w plis koze. Kòm ou pa gen anyen avè m, m pa di w anyen. Prezante m zanmi w lan. Prezante? Prezante m zanmi w lan. Kwa, pou fè kisa? Bon, ou pa ka fè sa ou zanmi w lan ka fè yo, jis di zanmi w lan konsa gen yon ti fanm ki renmen l, prezante m li kòm mennaj. Konsa w di mwen ou renmen m nan? Dakò cheri. Baby. Kot ti sa w pa ka fè mwen la? Moun nan pa gon dola, kounye a lòt la tou gen kòb la, ou di pral travay ou menm lòt la tou gen kòb la ka prezante m li epi l achte ba yo ban mwen pwopòz ou renmen m. Al kwè l. M al chache l pou kont mwen.